Men si m te ka genyen tanpèt, epi sa m pral di nou an la, m t ap toujou di. Se yon ekip ki antrene vandredi. Vandredi a, se pa menm tout gwoup la. Pou m bwè fon avè nou, mesye, e pa defans m ap fè, pou m bwè avè nou, ekip la gon gwo pwoblèm administrasyon an avèk jwè yo. Lè m di administrasyon an, dirijan ekip foutbòl la ansanm avèk jwè yo, jwè yo pa antrene, yo bese salè jwè yo, san chita pale, san reyinyon. E sa k fè w wè sa k rive a la li rive. M panse mwen, m pa ta ka fè mirak. La avèk yon ekip k ap vin jwe avèk Tanpèt, ki bezwen pwen, ki repran tèren vandredi, aprè l te fin jwe devan, lè l te fin jwe pwochèn match li. Nou pran tèren vandredi, nèg yo pa janm fin antrene. Kòm pou l te vini, li vini, omwen. Sa m kapab di nou. E coach, se vre w ap plenyen pwoblèm lajan, yo desann salè mesye yo, ekip la gen etranje ladan l, kòman n fè peye yo? Bon zanmi m, zanmi m mwen menm, antanke antrenè, m pa konn si etranje yo touche. Etranje blan, blan ak nwa yo mwen m pa konn si yo touche. Mwen menm, sa m di w la m pa di w li pou m fè defans. Mwen di w Racing de Gonaïves, 15èm joune, ekip la antrene vandredi. Gen jounalis ki la ki konnen ke m pataje ide avè yo. Ekip la antrene vandredi, m di w, 15èm joune, kisa w vle m di w? Madi, mèkredi, jedi, pa gen. Mwen menm, m te kontinye ap fè travay la antanke Gonayivyen, men se pa t yon ankadreman ke m te jwenn antanke coach ki fè m te kontinye. Men pou mwen menm, m panse pa gen kontinite posib pou mwen menm avèk Racing. Coach, santiman k ap jwe la kounye a? W ap pale de mwen menm oubyen jwè? Wi, ou menm, ou menm. Èske santiman? Santiman, monchè, santiman depi lè m te kòmanse jodi a. Jiska minit m ap pale, menm bay manti pou nèg yo. M pa janm gen, m bay kote ke m bagay ki la. Men kisa n konte fè? Kòman? Kisa n konte fè? Racing de Gonaïves? Wi. Se yon bèl vil, se yon ekip ki gon bon pase. M panse li pa ka ret peri. M panse yo oblije repanse bagay yo nèt. Paske nou rete 2 match. Yo pral jwe ak Juventus, yo pral jwe ansanm avèk FICA. M pa kwè, m pa kwè se mwen menm k ap fè l. Paske gen de bagay, depi lè m t ap jwe, m pa t aksepte yo. M pa kwè pandan m coach, m pral aksepte yo. Jodi a n ka di Jackson p ap antrenè Racing ankò. Mwen menm, m kapab di l a 80 pousan paske m pa kwè fanmi m ap kite m retounen ladan l paske yo konnen kondisyon yo. Se pa paske m pran 4 gòl ki fè m di l, men yon ekip foutbòl k ap vin jwe la, li 4 è, nou devan lokal, yo pa bay jwè yo frè, e pa menm gen moun ki kapab ki pou di jwè yo nan rezon. M panse foutbòl, foutbòl, foutbòl pa ka fèt konsa. Mwen menm, m p ap ka lanse tèt mwen nan fason ke nèg yo vle fè foutbòl la Gonayiv. Ebyen, èske nou pa ka di tou se yon pwoblèm de relasyon ki pa mache ant dirijan yo avèk Jackson Jean kòm antrenè ki E pa mwen menm monchè, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Mwen menm m gen bon relasyon ak jwè yo, e mwen menm, m kapab di. Dirijan, dirijan avèk Jackson Jean. Dirijan yo avè w. M pa gen kenbe la dirijan. Koneksyon mwen ak jwè yo fèt. Koneksyon mwen ak dirijan yo pou pale, pale avè yo pou yo fè ekip la mache byen, sa fèt. Se pwoblèm dirijan ansanm avèk jwè yo. M panse si w jwenn youn ladan yo la, se nan pran entèvyou nan men l pou w tande kisa l ap di. Kisa w idantifye kòm pwoblèm dirijan ak jwè yo? Kisa m idantifye? Kòm pwoblèm dirijan ak jwè yo. Bon, m panse komite ki pran Racing nan la, li pran Racing nan senkyèm jounen. Nou kòmanse chanpyona a san komite. Li vin nan senkyèm jounen, yo bese salè jwè yo, san yo pa pale ansanm avèk jwè yo. Yo fè pewòl ke jwè poko janm touche. M panse sitiyasyon an, li trè trè grav. M panse Racing se pa repanse.